M ap di, kòman eta sante a Monique? Bon, m ap salye w Patizan, e tout bagay anfòm, m ap salye tout moun k ap pral gade nou e k ap gade nou kounya. E bon, eta sante nou anfòm, nou sot byen fè l Casino de Paris, e Thanksgiving nan la nou sot jwe 5 fwa, e 5 bèl bal ranpli. E n ap tann moun atake desanm nan la trè fò, donk tout bagay anfòm. Desanm, ki line-up nou gen? So far la, nou gen pou n refè Boston, New York, Spring Valley, e nou gen Indiana, nou gen Ohio, nou gen kote sa yo nou poko janm ale ke n ap prale. E si apèl yo fèt pou Ayiti, n ap pral Ayiti. Sa di jiska jodi a poko gen anyen sou Ayiti? Jiska prezan poko gen anyen, men n ap tann paske se peyi nou. E gen anpil djaz ki pè desann, e men depi bagay yo ta plizoumwen chanje, m ta renmen desann, menm lè se yon grenn bal m ta renmen al fè l Ayiti. Sa di sitiyasyon peyi a fè ke kounye a Harmonik pa jwenn anyen. Bon, se pa sa non, nou jwenn wi, e nou jwenn, men n ta renmen, menm si se yon grenn bal nou te gen dwa jwe. Desanm nou ase chaje, sa vrèman vre m pa ka plenyen. E 31 desanm nou gentan Orlando, tout kote sa yo, nou gen West Palm, nou gen Miami, tout kote sa yo n ap jwe. E jan m sot di w lan la, e Boston, New York, Spring Valley, Connecticut, tout bagay sa yo. Men Ayiti an se yon kote tout djaz toujou ale chak ane. Ke w ap mennen, ke w p ap mennen, men konjonkti peyi an, sitiyasyon fè djaz p ap desann. Men nou menm Harmonik, nou di konsa ke kèt, depi bagay yo ta gon ti chanje, ta gon ti stabilite, nou ta renmen ale. Abityèlman, desanm nou toujou gen plizyè kontra sou Ayiti? Wi, tout djaz toujou renmen desann, grand vakans avèk desanm. Donk, ba yo gen dezòd, gen tire, moun ap mouri, e ou pa ka desann kòmsi ou al pote plezi anba a vrèman vre nan sans, men pa bliye tou, gen moun ki ta renmen fon ti fete. Donk, Harmonik prezante tèt li kòmsi yon nouvo volontè. Sètadi, si n ta di 24 desanm, gon trèv, epi Harmonik desann. 24 n ap jwe Miami. 24 nou gon gwo bal Miami, nou gen Kai, Nu Look, Harmonik, e Kenny, Kenny Haiti avèk Enposib, e nan Café Iguanas. Chak ane se la bal sa toujou fèt. E men depi ta gen trèv la, n ap desann. Aprè 24. Lè w ap gad sa peyi a ap devni, sa k pase nan tèt ou pèsonèlman? Ou se atis, men m ap di se ayisyen, ou se moun. Bon, e sa m ka di? Sa k fè m pi mal, se jenès sa ki an degradasyon. Se sa k ap manje m chak jou. E w ap gade jan moun just ap kite peyi an, e pa gen edikasyon ki se yon gwo zam kòmsi pou devlope yon pèp. E jèn yo pa edike ase pou yo ka fè yon bon chwa. Ou konprann? E Ayisyen kòmanse ap pèdi sa yo rele entegrite. E nou vin pa onèt de jou an jou. Sa vle di ke nan kèlkeswa faz ou ale a, Ayiti ap pèdi. Ti plaj sèlman ou te genyen, menm aksè ou pa gen pou al ladann ankò. Ou konprann? E lè nèg la fache, li santi ke se kraze biznis yon lòt pou fè l, pou fè kòmsi yo tande l. Paske si l mache, l mache, l pale, l fè, yo p ap tande l, men fò l fè dezòd. E la, nan yon sans, ou oblije eseye chèche konprann li. Paske se sèl mwayen pou yo tande l, but alafen, l ap blese lòt moun tou, l ap blese de moun kòmsi ki fè dèzane de dur labeur ap travay pou yo mete yon biznis sou pye, epi bim, yon gwoup moun pase yo kraze l. Donk, sa fè m mal, e ou pa menm ka opine, paske menm lè w chwazi pou w opine a, yon moun gade l, li tonbe di tenten sou li aprè. Sa vle di ke peyi Dayiti, man, ay Bondye ki pou di yon mo pou li, paske m pa wè, m poko ka wè Ayisyen k pral met tèt ansanm pou fè yon peyi mache. Télé Amani, tankou konnen nou Senmak. E piblik Senmak la, kisa l vle di pou Harmonik? Lè Harmonik pral Senmak. Piblik plezi. Poko wè kote k renmen plezi pase Senmak, man. Yo, e m panse e Harry Luc, a e patnè nou k toujou fè nou Senmak. E m panse ke peyi a, lè bagay yo retounen nan lòd, paske li pa ka rete kontinye konsa, nou ta byen renmen kontinye, nou ta renmen desann moun al manje yon diri a lalo anba, epi al jwe dabitid nan Le Corsaire, kote nou te pak dènyèman la. Donk, sa, Senmak la yon lòt bagay li ye. Plezi, depi m di w plezi, ou deja konprann. Lè w kwaze avèk Ayisyen nan bal ou yo, nan ti dyalòg ki genyen, Lè y ap pale w de peyi a, kisa yo di w? M ap pale w isit, Ayisyen ke w kwaze isit Ozetazini. Ayisyen toujou rete atache avèk peyi a jiska prezan. Se lajan dyaspora k ap ede, k ap ede moun ann Ayiti. E ou pa ka, ou pa ka di, se dè bilyon ke n ap, k ap sot aletranje, k ap pral, k ap pral ede, k ap pral ede, k ap pral ede moun yo ann Ayiti. E a chak fwa, sa m ta renmen jenès lan konprann, a chak fwa yon moun k ap viv Ozetazini vini l monte sou Facebook, sou Instagram oubyen m fè yon videyo entèvyou konsa m ap pale, m di m fèmen bouch mwen, m p ap viv Ayiti. M ta renmen, m ta renmen poze nou yon kesyon. Manman m retire m Ayiti, se paske li santi ke peyi a pa t ofri m e posibilite kòmsi pou m te grandi, pou m te sibi yon sòt de epanouisman, yon esò. Si manman w te gen mwayen an tou l t ap retire w. Si papa w te gen mwayen an tou l t ap retire w. Men sa pa vle di ke di fèt ke l t ap retire w al mete w nan lòt kote, li t ap fè ke w pa ayisyen ankò, t ap fè w pa panse pou Ayiti, pa renmen Ayiti. Dayè, men se Ayiti m pral la. Donk, nou toujou gen santiman dapatenans sa a peyi nou. Donk, lè yon Ayisyen k ap viv yon lòt kote, ki plizoumwen wè pi lwen pase w, ap pale, sispann e stop being an ignorant. Sispann vin yon inyoran pou ap rejte n, pou ap pouse n. Paske ou pa konn konbyen Ayisyen k ap fè vye djòb isit. E paske pou nou menm ann Ayiti ki gen dwa poko janm vin isit, nou panse se yon peyi fasil li ye. Se annik just sou kon pye bwa epi lajan tonbe, which is not true. Se pa reyalite an sa. Gen moun se ki p ap dòmi byen, ki abite nan yon grenn chanm a kouche epi k ap kwense epi pou yo ede yon pitit fi, yon pitit gason, yon ti nyès, yon ti neve ann Ayiti. Apresye sa. E lè yon moun vini, l ap eseye opine sou konjonkti peyi an, pa pouse l pou m di se pa Ayisyen li ye ankò. Mèsi Magdy. Mèsi. Thank you.